Bay, bay, Chic Choc la de radòt. Gaz la nan vini. Sou rezo sosyo. Sou rezo sosyo. Nòmalman, sa ki enpòtan, jodi a, nou santi nou kontan paske nou kanpe la pou nou fè mouvman sa, paske nou fyè de mouvman sa. Komin nan, nou gen pase 1 an n ap soufri pou zafè gaz. Nou nan komin Kay Jakmèl. Nou gen pase 1 an. Chak fwa gaz la vini, chak fwa gaz la vini, e yo vann li nan doum. Chak fwa l vini, yo vann li nan doum. Enben, nan moman sa, nou di Abraham di sètase. Nou fè tout moun nan komin nan konnen nou pa aksepte pou yo vann gaz nan lari. Espesyalman ponpis yo, nou pa aksepte pou yo vann gaz nan doum. Nòmalman, nou mande pou afè gaz nan doum nan sispann nan komin nan. Se SOS sa nou lage. Depi baz taksi Kay Jakmèl jwenn yon gaz ap vann nan galon nan komin nan, n ap pran l. N ap pran l, n ap voye l. Nou ouvri nan operasyon ranmase gaz nan lari. Nòmalman, n ap achte l 250 goud menm jan nan. Osito ke nou fin pale, nou pa aksepte, lè sa a, w ap livre a la jistis. M pa pral fè komès pou mwen non mwen, l ap kite gaz mwen nan ponp la. L ap kite gaz mwen nan ponp la, m pa pral. Lè ke ou kwè, si se pechè yo bezwen gaz, pou y al peche, li pa pwoblèm. Men lè ou pa fè zye w, machann ki te konn vann mango pa vann mango ankò. Gen de aksyon, sof ke Kay Jakmèl poko gen kay ki boule ankò. Men lè nou rive nan yon pozisyon la kounye a, n ap pran kòb. Yon chofè taksi ap pote yon moun kolekte 10 dola, pou y al peye 40 dola. Sa, li pa bon. Paske pa gen gaz. E ou bezwen gaz, ou rive nan ponp la la, ou di ban nou gaz. Epi se gwo, gwo, gwo doum 60 galon, k ap plen. Pa jwenn gaz. Mwen ba yon ti moto nan men w. Johnny! Bon, nou rejwenn avèk maestro a. Pale, mesye, fò n pale, fò n pale. Harold. Harold e Frè Guido. Frè Guido, nou rejwenn avè l, nou pase al nan komisarya, n al kay jij depè, jij Jeanty, n ale nan n ale nan ponp yo, nou fè konsilte ke si gen gaz. Pou jodi an pa gen gaz. Pou jodi an pa gen gaz, men gen gaz nou ta pral pran, ki te nan doum. Kamyon gaz vini yè. Mesye yo ta pral pran, bon, yo motive li paske gaz ki pral andeyò. Nou konprann sa. Men fòk se yon. Men gaz ki pral andeyò. Andeyò pou l vann konbyen kòb? Andeyò ki bò? Sa di, ann di zòn ki pa gen ponp, Blòk Segè, Bèlans. Ok, m dakò. Non men èske gaz sa, èske gaz sa, lè l rive Segè, lè l rive Bèlans, li vann nan pòt la? Non, l p ap kapab. L ap tou vann chè. Wi, plase mo pa. Paske ou konnen yo fè deplasman, yo fè deplasman, Wi, wi, wi. Rele m pi vit. Tankou w ap gade kongrè ki vini yè swa, vè 11 è di swa, maten a 6 è di maten, nou vin plase mo pa w, ou pa gen mo pa w plase. Moto n ale dèyè la, sa nou pa ka jwenn li. Nan ponp Kay Jakmèl, nou pa ka jwenn li. Kounye a, moun nan di yo, tout moun ap pote gaz la. Fò n mare min nou tou, lè n ap pale. Nou pa ka pri non, mesye. Wi, fò n mare min nou lè n ap pale. Nève, nève. Pwopriyetè ponp Jakmèl yo ap fè gwo dezòd nan depatman an. Pwopriyetè ponp Jakmèl yo, y ap mete depatman an nan pwoblèm. Pwopriyetè ponp Jakmèl yo ap mete depatman an ajenou, kote gaz la pa aksesib pou pèsonn. Sitou komin Kay Jakmèl. Non, pa sitou komin Kay Jakmèl non. Tout peyi a. Tout Sidès la e peyi a. Mwen menm, anfèt, pèsonèlman, mwen menm kòm mwen di ke m toujou angaje m sou rezo sosyo e tout moun konnen m. E tout moun konnen kisa m konn fè nan rezo sosyo deja. Mwen menm, mwen angaje m pou m di zak abolotcho zonzon sa, zak vagabondaj zonzon sa, zak otorite zonzon sa li lè li tan pou l sispann. Paske pèp la pa ka chak fwa l bezwen jwenn sèvis, se kanpe pou l kanpe. Chak fwa li bezwen jwenn sèvis, se boule pou l boule. Chak fwa li bezwen fè pou jwenn sèvis, se paralize pou l paralize peyi a pou l ka jwenn sèvis. Yon peyi ki paralize pa lensekirite, yon peyi kote yon bann ti vagabon sal tankou Izo ap fè lapli e lebotan, yon peyi kote vagabon ap mande chofè 5000 goud pou l pase, yon peyi kote otorite yo bèbè sèl lè yo bezwen pouvwa yo, sèl lè yo bezwen prezidan ou tande senatè ak depite ap pale, yon peyi kote nou pa gen ankenn reprezantasyon. Se sa popilasyon ap mande. Jodi a popilasyon an kanpe pou l di non a tout abolotcho yo. Mwen menm, pèsonèlman, mwen menm mwen kanpe dèyè mach. Mwen mwen kanpe dèyè desizyon sa. E ke otorite yo tande, m pa vle tande ke ti mesye sa yo k ap fè revandikasyon sa yo jwenn gaz lakrimojèn. Avan nou bay mesye sa yo gaz lakrimojèn, al bay li nan Matisan. Paske se la k gen enkyetid. Avan pou nou vin la, pou kamyon lapolis vin la. Bon, mwen menm mwen pran l pou tèt mwen, m di l. Si yon kamyon lapolis nan la, m ap kanpe nan mouda lapolis, m ap lage. Ou wè m toujou ap defann lapolis. Nou konnen ke depi dèzane m se sèl jounalis ki defann lapolis. Bon, sèt fwa si, si lapolis debake pou l bloke mouvman sa, ebyen nou menm, n ap lage nan mouda li, n ap lage kout wouj nan mouda li, paske si nou bezwen kote ki gen ensekirite pou n al fè travay nou, mesye al Izo, al debloke Matisan, al debloke Fontamara, al debloke Kwadèboukè, al kraze katye Mawozo. Jodi a, lit sa a, paske lit sa a se yon lit ki Ok, gen moun ki boule gaz, boule gaz Nou p ap pran sa ankò non. Nou p ap pran sa ankò. Sa fini kounya e twò baton kounya. E twò baton. Nou pa vle gaz nan galon ankò. Nou pa pran nou pa nan lage bay ankò. Nou lanse yon SOS pou moun komin nan. Nou p ap aksepte achte gaz nan galon ankò. Gaz pa dwe vann nan galon. Nou pa vle gaz nan galon. E pandan m di sa. Mwen menm se mizè m ap pase. M mare moto, m mare moto. Yo ban m moto a pou 22 mwa kontra. Men m dwe nenpòt 5 semèn. Mwen menm m pa yon nèg ki konn dwe moto, sa k fè m dwe moto, pa gen gaz. M ap achte galon gaz 220 dola, m ap achte galon gaz 200 dola pou m met nan moto. M ka fè, m ap fè jounen an m ap woule, m pa ka fè kòb la. Nou vin ak yon slogan. Kounye a la. Nou pa vle gaz nan lari. Nou, tout moun, nou pa vle gaz nan lari. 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 Nou pa vle gaz nan lari.